Bonswa cheri, kòman w ye? Mwen anfòm chouchou. Sa non. Sa bagay la? Ou wè m poze? Vwala. An ti sòti m t ap fè la wi. Kòman sa bon di konsa m ye pou ou? Mennaj ou? Oh. Ou pa ka di m mennaj ou. Pandansetan, m pa konn kote w rete. M pa konn okenn fanm, ou sèlman mwen wè w. Ou konprann? Ou pa janm di yon jounen ki lè w ap mennen m lakay ou. Ban m di w, si w kontinye konsa, e kraze l ye wi. M ap fout ba w de kraze, m pa di w non papa, ou p ap ka plenyen non. Non cheri, pa fè sa. Dayè m di w, ban m di w, si toutfwa w pa vle montre m kay fanmi w, m pa gen pwoblèm kay mwen, wè lè m nan lari w rele m, m ap di m pa konnen. M gen pou m montre w li, m gen pou m montre w li, m gen pou m montre w li. M pa mennaj ou vre, men kòman w fè m ansanm avèw pandan w ap soti a zanmi m pa konnen se bon si m pa twò la. Bon talè li te di m al sou teren an la, si m te gen malè ale la m pa t ap wè w non. Ou t ap wè m cheri, ou t ap wè m kanmenm. Ah cheri m pa jwe jan de lanmou fanm tchoul sa yo non papa. Ah cheri. M pa jwe bagay sa yo menm mwen menm. Ou gon mòd w ap pale ansanm avè m se ah cheri, ah cheri. Epi kisa w vle m di w cheri? Bon m poze w yon kesyon. Mwen menm ki moutre w tout moun lakay mwen kòmsi m pa moun, e mwen konn sa e lanmou, e lanmou menm. Ebyen ok, m a gentan moutre w li. A m gen nèg bon lanmou ti sou lakay mwen papa. Non cheri, m ap gentan moutre w li. Oh, pandan tout tan tout sa m nan avè w la. E mwen m gen kòb, wè si w gon lòt bagay nan men w mete m alèz, m pa may, èske w konprann? Non m pa gen anyen nan men m. Ah, byen byen. M pa gen anyen. Sa w gen nan men w a tou di li la paske m pa pran w pa gen pwoblèm. Non cheri, non bebe, pa gen anyen, ok? Wi, w ap manyen tèt mwen bagay sa yo, nan bagay sa m ap chòv la wi, pase men nan tèt mwen, ban m dyalòg, fè m dous, ou pase a cheri. Non bebe, pa gen anyen. A ben ok. M ap moutre w li yon jou. Wi, sèl la m ka kwaze avè w. Sa deja de kapòt sa ankò, depi m ansanm ak yon fi, li pa montre m kay li, bagay sa m pa montre m mete bat sou li byen rapid. Cheri w ap gentan konn kay la, poze cheri w ap gentan konnen. Ok, ok, sòti. Wi, w ap gentan konnen. M pral ale wi. M pa wè lè m di pa kot zanmi w lan. Non, m pa kot zanmi m. Piga zanmi w lan mennen w a fè livrezon non papa. Non cheri, pa gen bagay sa, pa gen bagay sa bebe. Pa gen pwoblèm, lè w vin fè m konnen. Ebyen ok cheri. Dakò cheri. Bon. Ale. Dakò cheri. Ansanm avè w konsa kareman. Pa montre m ka wè. Kraze m ap kraze m fini mwen byen rapid. M pa nan pèdi tan mwen. Pa okenn fot a la jistis lapolis mwen menm. Sa misye te pote l te ye la? Li pa menm gon dola nan mouda l, kounya l bezwen pou l al lakay mwen, pou l al konn kay mwen. Misye t ap byen bèl tou. Cheri, sa k pase? Dat sa menm fini, menm gentan fin met rad sou mwen, men nou poko janm ka sot. Sa k pase? Ou prèske fini? Anben fè rapid, e ou m ap tann la? Ou toujou long menm. Bonswa papa. Kòman w ye la pitanm? M anfòm wi papa. Kòman w chita non ou la kan ou vin lakay ou epi ou fin sal ou vin la menm men w pa pase nan tèt mwen hein ou jis ap. Ou pa konn pa gen pwoblèm papa. Kòman kò a ye la? Nou la nap gade nap swiv. Mezanmi bon apa m pa wè John. Ah John genlè deyò an m pa wèl non genlè deyò an. Yo pa tonbe sou li? Li deyò an. Mwen m pa wèl non. Depi m pa wè John m pa viv. Ah li deyò a wi. Ou konnen se nou 2 a m gen la depi m pa wè youn m pa viv sante e ou konnen peyi a tonbe an gòs bòdjenn e peyi pa bon lè w wè w pa wè jenn gason an e ou konn fò w fò w enkyè. Wi m konprann papa m konprann. Apre sa kòman aktivite yo ye? Nou la n ap swiv n ap gad san pran. Mezanmi monchè m byen kontan w la John se gran frè w. Asime reskonsablite w, gen respè pou John, pou John kapab gen respè pou ou nan sosyete a. E nou konnen papa nou se yon ekriven, se yon ayisyen ki vrèman enfòme. E fòk moun sou katye yo wè papa nou se yon moun ki fòme, nou menm tou fòk nou pran vye papa nou, swiv konpòtman papa nou. Piga m tande vye wounou wounou jis ki pou gate amitye m avè sosyete nan katye m. Wi papa, m ap fè sa wi. Tande pitit fi m nan. Wi papa. Tande bèl pitit m gen. O Jezi! Lè m rete pa pi konn di m ap viv. John menm pi fò yè yè toujou. Dakò. Wi. Apre sa, kòman lòt fanmi yo ye? Men tout moun anfòm, wi. Mennaj ou? Anfòm. Anfòm? A kòman w reponn mwen ankò reponn mwen ay. Anfòm papa, l anfòm. L anfòm, dakò. Dakò, m kontan. Ok, pitanm. Sèlman m ap espere m wè kilè m a wè John. Ebyen, talè w ap wè l, wi. Dakò. Se pa sa k genyen. Ah, ou konnen sa pa menm. Alè mesye, ah, nou chita la, nou pa menm pale de madanm nou. Sa k pase, pa gen fanm nou menm? Ki madanm sa w ap pale la? Madanm? Ou genlè pa tande sa k deyò a la, frè. Sa k gen deyò a? M ta renmen konnen monchè. Sa k gen deyò a la, frè? Se sè w pran madanm ou. Oh. Ata, Ou poko konn anyen. Ah, si e konsa m pa bezwen fanm papa. Ah, ni mwen tou, mwen m wè jan bagay la ap dewoule la, e fè m pral fè, paske m pa pral aksepte pou yon sè ap pran Sa nou ap fè mesye? Ki bagay sa, mwen menm m pa krache sou nèg la. Wè ti sa m genyen an la, kèlkeswa moun ki pran nan men m nan la, m pa bezwen te pou sè m nan anndan. M ap kwit li mafya. Alèz. M pa kouche ni sè w, ni madanm ou. Yeah. Ou fè yon sèl. Wi. E ou deja konnen m deja. Yon manman yon matadò, m deja vin kwaze bagay sa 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 voye. Oh! Oh! Sa gen la, sa gen la, sa gen la. Mesye. Ou ta nan la? Gen de midi m pase la, mesye. Kisa? M pral sot sa madanm mwen la. M fin prepare m, li poko janm fini, epi lide m di m pase la. Madanm ou di wi. Wi. Sa gen la kounya m nan yon deba misye la papa. Sa gen la menm. Se bagay m tande fanm ap pran. Se. Bagay mennaj bagay sesi. Kesyon bagay sè m pran madanm mwen an. Wi. Gade bagay sè m pran okipe m de li monchè. Mwen m pa fokis non mwen. Mesye aji. An bon m analiz m fè mesye. Mesye. M pa gen pwoblèm, yon nèg ki pa gen anyen nan devan non mesye. Yon nèg ki pa kay nan devan mesye. E m pral tande sè m pran madanm. E sa sè madanm nan ka fè pou yon fanm m avè l. Men sa m ap di misye la, misye di l ap kwit ni sè l ni madanm li. Bon, m pa konn nan ki sans misye di l ap kwit yo a non. Men mwen menm si bagay sa rive m, moun, kèlkeswa moun nan, li la avè m. Yo, yo, brother m pa kache pou ou. Avan yè m wè Will k ap plenyen poutèt gran sè l la k ap fè mennaj li kado lajan. Ha! Nan ki kontèks mesye? Misye m t ap vann ide a sa pou wi menm. Prezans mwen an. Sa ka rive pale nan yon lòt, kòmsi nan lòt sans, se pa nan bagay marimouche menm. Li ka just chwazi ba l kòb. Wi. Pa gen anyen nan sa. Valè zanmi ka rete zanmi menm. Mwen menm m pa ladan. Mezanmi. M pa ladan. Non. Sa vle di ou panse otreman. M pa ladan. Bon, pou lòt bagay. Yeah. Tout menm, mwen menm pi gwo bagay m ka di yon nèg men, se toujou pran kouraj nan tèt ou, priye Bondye pou bagay sa pa rive bò kote w menm. Fin pale wi. Paske se yon bagay k ap trajik li ye, pa panse kòmsi se yon bagay ki ka travèse w, kòmsi ou pral pran kòm yon misafè non mesye. Mwen menm sòti m pral sòti la, madanm mwen tèlman son fanm ki long men deja fò oblije vin gade si nou poze la, ak pa si nou poze konsa menm yon vye gòg pa genyen la mesye. Se konn anba yo ye menm. Anba m ta pral desann la menm, m ta pral desann anba a la menm poum wè sa m te ka jwenn la. Bon sa k vin pase, bagay sa misye pale la gentan gate sanm la. Se lè a gentan depase sou mwen tou wi mwen m ale wi men. Ale madanm mwen te di m li pa ret Ou konn lè w pase ou menm e se vizit doktè w bay. Non ou ak bon baz pa gen menm yon vye gòg tou mesye. Men n ap wè mesye. Yeah. Yeah. Yeah, Saji. E jan m di w la papa, konsidere sa non. Afè madanm nan m pa ladan l. Non bagay w ap di w ap pran sè w. Pito pito tou lè de. Pito jere sa menn. Mwen menm m ap mete w sou menm kabann. Menm kabann. Sa la kote manmi ye? Bon manmi w fè yon ti sòti. Bon li gen pou l vini nan semèn nan la. Ki kote l ale? Ou konnen fò l al wè fanmi yo. Men l pa fè anpil jou deyò non. Ki jou l ap vini? Manmi ban mwen, manmi w ka vini apati lendi ou madi yo la. Oh! Ou konprann? Wi fò l al wè fanmi yo. M byen sonje l tou. Ou konprann? Men manman w ap vini cheri. Mi pa vin fon ti cho, m pral chita deyò a. Ou santi cho cheri? Wi. Ou byen ale non manmi. Ebyen ok papa. Dakò. Zanmi, ooh Jezi. Madanm sa m pa t mal pran, gade bèl pitit li ban mwen. M santi m ap viv. Pase pitit se byen malere. Oh Jezi. Chérie? Bebe? Bon, ou la, m ap rele w, ou pa janm reponn mwen. E mwen menm ou konnen se ou m ap tann. Abitid sa yo m pa renmen yo avè w non. Ann ale, ann ale, ann ale. M ap tann ou. Ann ale. W a konnen fò m fè foto m. Wi, fò w fè foto. Men bay foto sa menm, sa l ye la menm? Oh, sa m cheri? Kòman w ye? Sa byen cheri. Papa m ba ou menm, pa Amanda? Wi, papa m anndan. Ebyen, ok, m kite. Onè, onè. Se kiyès sa, eh? Papa? Ay! Oh! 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 Sa w fè m konsa? Papa, ou konnen. On vye peyi pa bon pitan. Se? Monchè papa, e. Jezi, nou vle touye mwen. Se pa vre papa, ou konnen m al travay epi dèfwa tou lè m vini, m vrèman okipe tou. Men e sa k fè m te di madanm mwen jodi a la fòk mwen pase wè w, m pa t janm kwaze Nadège sè m tou. E jodi a bon mwen m kwaze l la, li di m, li t ap di madanm nan bon. Ou konnen cheri m la, m pa ka mache. Ou konn John al travay frè pou lòt bò a. Non, papa m pa vle kite m mache. Sa li fè sa gen la? Wi, li pa vle kite m fè moun pran non pitit m sezi. Konn sa pou m fè non. A m pa janm wè w. Kòman bagay mwen ye la menm? Al la e pa m nan. Al la al poze, poze. Ebyen mwen tou, ou konnen m pa ka fè twòp tan fè wè. Ebyen ok sista, ok cheri. Se mande m fèk ap mande l pou ou la wi. Bon m la e papa menm, mwen m te byen anvi wè w tou, m te byen anvi wè l. Mezanmi pitan m nan, gade ki gason mezanmi! Ah papa. Ate nou m gade nou mwen se sèl souvni mwen. Bon e sa li papa pou li te anpil pou nou tou. Ay! E yonn nan rezon ki fè. Ok. Jodi a la se fèt. Mezanmi pitit mwen, jodi a se fèt wi. Oy, manman, gade pitit mwen non. Mwen te, bagay la banm pwoblèm. Mezanmi, kòman nou ye menm? Nou la wi. Mezanmi, kòman semèn nou ye mesye? Ah, ou konnen, madanm nan mwen soti, m di l mwen menm gen bagay m pap pran nan men l, mwen soti pou l dekòt sou mwen la, mwen menm m di l gen bagay lè m al travay la, mwen menm m di l m ap redi, m ap sakrifye, men mwen menm respè pa m nan fòk m jwenn li. Bon, mwen menm sa m te kapab di nou, John ou konnen depi lè w leve jan mwen menm mwen leve w a manman w. Manman w poko janm fè m yon bagay ki grav. Bon, ou wè l pa la, ou vin nan menm mande w pa mande pou manman w. Non, se sa m wè la, bon, m panse l te ka sòti, mwen se ke m te trè anvi wè nou, m te oblije kòmsi vini la, ki bò manman m sòti kèk jou. Madanm nan di li fò w rive al wè fanmi yo, e ou konnen m pa ka lage l pou l pa al wè fanmi. Ok, ok. E bon, li t al wè fanmi yo, li di m l ap vini, bon, demen si Dye vle la l ap rantre. M tèlman sonje madanm nan, bon, menm dòmi m pa dòmi. Leswa la, se goudou pran kabann nan, m agoch, m adwat. M santi sa wi paske m vin wè w apiye la tankou yon moun e bon m panse madanm w ap rejwenn ou apa m konnen l kote l ye a tou l panike li wi. Wi konnen se 2 moun ki gate se Da avè Pekou. Wi. Wi pitit fi m nan sa w konnen lè 2 moun rete gason toujou an majorite il fo ke w tande mari w. L ap kontan w li pa di sa l ap remèt ou. Ay! Mezanmi se ini pou nou ini nou wi. Kisa m remèt ou ki sot travay vin lakay mwen apre sa m gen de twa zanmi m toujou pase kòman w ta pale de anyen menm. John fò w pran kout papa w. Li gentan pa pran kote w menm. Tande, pa fè madanm nan fè jalouz. Pou nou viv byen. Jalou de fè m fè. Kòman sa? Ah men gen lòt bagay toujou. Li pa bon, li pa bon sou kabann e sa m vle di.